Jodi a nou pral manje, n ap vin manje avèk Miss Landy, yon ble avèk sòs pwason. Ok? Nou tande m? Se sa m anvi manje jodi a. Alò, nou pral fè yon ble avèk sòs pwason. La n ap fri pwa nou. Ok. Sa se boul kokoye nou. Nou mete pou fonn. N ap fri pwa nou pou nou ka al kòmanse ble sa pou nou al pete l. Bon, pou le moman la, ble a kuit. Ble nou kuit. E m ap pase la, ble a kuit. Ou konnen nou te yon ti jan prepare pwason an ti jan ta. Nou gade nou wè ble a pare avan pwason an, avan sòs lan. Ebyen kounye a n ap fri pwason. N ap kontinye avèk rès pwason an. M ap pase l nan farin nan. N ap kontinye pou n al manje. Ou konnen nou oblije frite pwason an pou yon bon asid rantre ladan l. Epi kounye a pou n al manje yon pwason byen gou, byen gou, bon sèl, bon asid. Pa sale, pa gen twòp asid, bagay malè. Bon, pwason an pare, pwason an pare la. Pwason an pare, nou pral manje ble la, nou pral manje bon ble a sòs pwason. Epi gade, bon sòs nou, byen gou. Mwen menm, vin manje, vin manje! Konbyen pla yo? Konbyen, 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 konbyen? Konbyen pla manje yo? Di m, di m, kiyès? Sa se pou sè Mike. Sa se pou Jean Reno. Sè Mike ap manje a Yuzland. Ah, m ap retire asyèt toujou. M ap retire tout abòne yo nèt vin manje avèk Miss lan.